Ok, nan lè sa nou vini pou ke n ka prezante w yon videyo ki pale de ki avantaj ki genyen nan loure. Ki avantaj ki genyen nan loure. Daprè Job 36 vèsè 27 a 30, fè nou konprann ale retou ki genyen ant louranj ak benediksyon Bondye. Kisa? Yo fè w konnen ke gen yon ale retou ki genyen atravè louranj e benediksyon Bondye. Kisa? Lè ke w fin loure Bondye, louranj lan monte, anben la, louranj sa l gen pou l retounen sou yon lòt fòm. Nou pral wè sa toutalè. Yo di w solèy benediksyon Bondye chofe lanmè kè lòm, konsa, rekonesans lòm fè oseyan kè li bay vapè louranj.